Bonjou, bonswa a nou tout. Yon gran remèsiman a nou tout ki apresye travay ke n ap fè a. E sa fè nou plezi anpil. Sa motive nou pou nou avanse nan travay la. Mèsi ankò. E nan pwogram kote ke nou te pale tou dènyeman la, e ki se pwogram Welcome Corps la, kòman pou w jwenn yon sponsor, oubyen kòman pou w jwenn yon parenn, kòman pou w jwenn yon moun pou ede w benefisye pwogram Welcome Corps sa ke Prezidan Joe Biden mete sou pye pou ede moun vin refijye nan peyi Ozetazini. Pwogram sa ke prezidan an mete sou pye, se pa kounya li la. Se yon pwogram ki te la deja depi an 1980. E ki objektif pwogram nan? Se fè moun vin pran refij yo nan peyi Ozetazini, moun ki gwoup relijye yo, e moun ki pèsekite nan peyi yo, swa ki gen yon gè kèlkonk, e pwoblèm vrèman atwòs nan peyi a, moun yo pa kapab, peyi Ozetazini ouvri pòt li pou l welcome moun sa yo, pou l byenvini moun sa yo nan peyi a. E kòman sa fèt? Yo envite sitwayen nan peyi a, moun ki rezide nan peyi a, pou yo ofri tèt yo kapab sipòte gwoup moun sa yo ke yo prè pou ede a. Se nan optik sa, Prezidan Joe Biden enplike Ayiti nan pwogram sa tou. Li vini avèk premye pwogram nan ki se Humanitarian lan ki k ap dire 2 zan. E nan pwogram sa pou kalifye nan pwogram pou ede yon moun e nan pwogram sa antre nan Ozetazini, yo mande anpil bagay. Yo mande fò gen yon lèt de travay, non sèlman lèt de travay, fò ou se yon moun ki mache selon prensip peyi a. Si ke ou se yon moun ki nan dezòd, ou gen dwa pa kalifye pou antre yon zanmi w, yon fanmi w, pou l kapab jwenn, pou l kapab benefisye pwogram sa ki se humanitarian lan. Men, prezidan an wè sa, li vin enplike Ayiti nan dezyèm pwogram sa ki se Welcome Corps sa. Nan Welcome Corps sa, kòman ou menm pou aplike, kòman pou jwenn yon sponsor? E kisa ke w ap jwenn nan pwogram sa, lè ke ou antre Ozetazini? Moun sa yo ki pral sponsorize de seri de moun pou antre nan peyi a, yo pral pran responsabilite yo, peye kay pou moun yo. Gade, se yon gras Bondye fè. Nan gras Bondye, gade moun yo pral peye kay, mennen w kòm kote pou al aplike, pou pran estati w nan peyi a, pou al fè kat travay ou, kat sosyal ou, mennen w vizite e pak, tout kote pou kòman, pou gade pou jwi pandan 3 mwa, ki se 80, wi, 3 mwa, ki se 90 jou. Pandan 3 mwa, y ap fè sa pou ou. Non sèlman y ap ba w kòb pou mete nan pòch ou pou gen aktivite nan men w. Ou menm, ou gen pou devwa pou fè sa k nesesè pou kapab jwi tout sa ke yo pral ofri w. E pwosesis pwogram nan, li gen dwa dire de 30 a 90 jou avan ke pou yo reponn ou pou w kapab antre nan peyi a. E kòman ou pral rete an koneksyon avèk sponsor? Kòman sponsor a oubyen parenn nan pral rete an kominikasyon avèk ou? Li pral kominike avèk ou atravè email ou. Se pou sèt rezon, si yon moun pako gen email ou, se kreye email ou. Si w pa ka kreye l, chache yon èd, chache yon sipò pou ede w kreye email la. Paske se atravè email yo pral kontakte w. E fè tout posib mwayen nou pou nou kapab enskri nan pwogram nan. E pwogram nan li la, li pa di ke y ap voye w ni lè y ap voye w tounen nan peyi w, men w ap legal nan peyi a. Men w pa gen yon dèle, ou pa gen yon lè. Li pa bay ki mwa, li pa bay ki ane, li pa bay konbyen ane w ap pase nan peyi a, men w ap legal nan peyi a. E gen moun ki poze kesyon, lè yo fin aplike, yo benefisye de pwogram nan, èske apre sa yo p ap voye yo tounen Ayiti? Non, yo pa di sa, yo pa di men ki lè y ap voye w Ayiti, men pa ki lè. Tou senpleman, ou antre nan peyi a, y ap fè tout posib mwayen pou yo fè w legal tankou tout moun ki deja legal nan peyi Ozetazini. La, nou wè ki kòman se yon bon bagay pou moun aplike. Alòske premye pwogram nan menm li, se pou 2 zan li la. E se yon pwogram ki vrèman difisil pou twouve yon sponsò pou ede w jwenn li. E se yon pwogram tou ki te soti pou l kreye anpil, anpil divizyon nan mitan nou, paske li pa osi fasil pou w jwenn swa yon fanmi, swa yon zanmi pou ede w. E pa fasil la, petèt ke se mankman de finans. Nan kritè yo, youn nan kritè yo gen dwa pa reyini pou sa fèt, men pa enkrimine moun nan, pa kondane li, e pa kondane fanmi nou, pa kondane yon zanmi, si l pa ka sipòte w, si ke ou ta adrese l, ou wè l pa adrese w, pa kondane. Men Bondye nan gras li toujou gen yon lòt, ebyen, yon lòt chemen. Li toujou prepare. Se sa, se poutèt sa nou menm nou pa pou gen afè rankin, ògèy. Non, Bondye toujou gen yon lòt plan. Piske nan plan li, ou wè gen yon lòt pwogram pou nou. Ki nou menm ki pa ka jwenn yon sponsò dirèk. Men kounye a nou pral jwenn yon sponsò endirèk. Moun ke ou pa konnen, ou pa konn egzistans li, ou pa konnen. Men kounye a nou pral benefisye sa, se yon gras. Kòman pou nou enskri nan pwogram nan? Nou prale sou laptop nou oubyen telefòn nou, nou pral tape sou Google Welcome US. Nou pa pral sou Welcome Corps sa non, sou website Welcome Corps sa oubyen sou sit Welcome Corps sa, nou prale sou sit Welcome US. Tape Welcome US. Ou wè jan l ye? Jan l tape la. Welcome, ou fin tape Welcome, ou tape US. Lè ou fin tape Welcome US, ou fè Enter. Kounya la, li vin ba w website la la, ou klike sou Welcome US la la. Nou klike, gade, kounya la li voye nou sou, kounya nou sou sit la la. Pandan w sou sit la, kounya ou pral konnen ke kòman pou enskripsyon an. Nou pral chache konnen kòman pou nou jwenn pou nou fè, pou nou kapab enskri. Pou nou fè enskripsyon an, nou prale nan, nou pa pral nan sa non, how to help, e pa sa nou prale, e pa sa nou bezwen. Nou prale nan find resources. Nan find resources la, wè, for qualified newcomers. Moun ki kalifye. Sa se pou moun ki kalifye. Pou moun ki kalifye yo, se Ikrenyen yo, Kiben yo, Ayisyen yo, epi answit, answit. Nou ap klike sou li. Èske nou wè byen? N ap klike sou li. Nou klike sou li. Li vin ba nou paj sa. Kounye a la, lè l ba nou paj sa, n ap navige desann. Nou desann. Nou kapab wè byen pran san nou. Sa se an anglè li ye. Our Welcome Connect Platform. Sa se an anglè. An nou kontinye desann pou nou wè ke èske pa gen plis enfòmasyon, plis detay toujou. Sa se pati anglè a nou wè la. An nou kontinye desann. Ann kontinye desann. Sa se pati Spanish. Nou kapab wè l. Sa se pati Spanish. Men pati Spanish lan. Men pati Spanish lan ki se Nuestra Plataforma. La nou wè pati Spanish la. Kounye a la, n ap kontinye desann. N ap kontinye desann pou nou wè si gen pati anglè, pati Spanish, nou genyen pati pa nou an tou. An nou kontinye pou nou jwenn pa nou an. An nou kontinye. Ok, men pati pa nou. Nou kapab wè pati pa nou an, asire w ou tcheke paj sa a 15 nan chak mwa pou gen yon chans pou w enskri sou Welcome Connect, Connect la. Èske nou wè? Nou kapab li l byen. Li di ke asire w la, son enskripsyon an ouvri chak 15 nan yon mwa. Si ke mwad fevriye a ou pat detan fè enskripsyon pa w la, ebyen ou menm ou gen chans pou w fè l nan mwad mas la la, ki se 15 si Bondye vle la. 15 pou w fè enskripsyon w lan. Nou, kounye a la ki detay yo ba nou pou enskripsyon an? Yo di nou ke enskripsyon ap louvri ap louvri nou, bon, nan 3 zè PM nan tan inivèsèl. Sa e tan inivèsèl, nou pa nan tan inivèsèl, se pa pou nou. E si ou nan Nikaragwa, bon, nou pa la, ann chache pa nou an. Si ou an Ayiti ou oswa Kiba, 10 zè nan maten, nan lè nòmal. Sa se pa nou, paske nou se Ayisyen. La nou pa bezwen kontinye desann ankò, paske nou jwenn pa nou an, ki se 10 zè nan maten. Sa vle di ke depi nan 10 zè nan maten, prepare nou pou nou fè enskripsyon an, pou nou mete enskripsyon nan pwogram nan. E si ke ou ta an difikilte pou fè enskripsyon an, swa pwoblèm entènèt, detan kontakte, fò nou entèlijan mezanmi, detan kontakte yon fanmi w ki aletranje oubyen yon zanmi w ki aletranje, mande l èd la davans. Pa tann le 15 an non pou nou mande èd la, paske moun aletranje yo, yo vrèman okipe, e si w rele yo, swa yo di w bizi, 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 yo toujou bizi, men toujou okipe, sa di ke nou menm nou sipoze adrese moun yo depi davans pou nou fè konnen ke nou kapab bezwen èd yo nan fè enskripsyon an. Men si ke sa, nou menm nou kapab fè l pou kò nou, nou jwenn aksè avèk entènèt la, l mache byen pou nou, nou n ap klike la, sou enskri sou Welcome Connect la, wè, n ap klike sou li. Kounye a la, n ap klike sou li pou nou wè. Nou wè lè a se 10 è nan maten, premye videyo a m te di nan 3 zè, nan 3 zè PM, nan 15 l ap ouvri. Yon konfrè m rele mwen, ki se frè Fredo, li fè rektifikasyon sa pou nou, li di ke se pou lè inivèsèl, ebyen nou menm nou pote koreksyon an pou nou, ki se nan lè nòmal nou an, ki se 10 è nan maten. Enskripsyon an ap ouvri. Piske enskripsyon an ap ouvri a 10 è nan maten, prepare w nan lè 10 è nan maten. Pa tann nan 2 zè PM, 3 zè PM, non, 10 zè AM, prepare nou pou nou fè enskripsyon an. Ann swiv pou nou al wè kòman enskripsyon an pral ye. Menm ke li pako ouvri, m ap eseye klike ladan pou nou wè sa k ladan. Nou klike ladan. Nou wè kote l voye mwen. Li voye m la. Ok, li voye m la. Men, si nou ta wè ke li pa tradui, li pa tradui an kreyòl, Se menm anglè a nou jwenn. Nou gen pou devwa pou nou klike la a, ki se kreyòl. Nou wè, n ap wè language an anglè, e men tout lang yo, tout pati, nou wè tout sa yo se lang ke 5 peyi yo, yo pale. Men pa nou an ap an twazyèm pozisyon, ki se kreyòl. Kounye a n ap klike sou li, l ap tradui paj la pou nou. Kounye a la nou sou paj la, li an kreyòl la, li tou an kreyòl. Men si pa aza ke li tonbe an anglè, n ap jwenn pou nou klike sou li an twazyèm pozisyon an ki se kreyòl. Nou klike sou li, l ap tou tradui l pou nou. Lè ke l moute, epi n ap wè ke translate la moute, epi n ap annik close, epi pou nou tou jwenn tradiksyon an. Chwazi pwogram ou an. Kounye a la, yon sèl enskripsyon ka genyen plizyè moun. Nou wè, kisa enfòmasyon an di la? Yon sèl moun kapab gen plizyè moun. E tanpri kreye yon sèl pwofil pou chak fanmi gwoup. La, premye pwogram nan, fò w te kreye yon pwofil pou chak moun ke ou genyen pou antre. E si w ap mete pou yon frè w, fò w mete youn pou kouzin. Si w ap mete pou yon zanmi, fò w mete youn pou yon zanmi. Fò w mete youn pou manman apa, youn pou pitit apa nan pwogram imaniteryèn nan. Nan pwogram imaniteryèn nan, fò w fè aplikasyon an separe, men pwogram Welcome Corps sa, li pa nan separe. Ki se Welcome USA, li pa nan separe. La, tout fanmi an, gade, tout moun lakay ou, manman, pitit, mete yo nan pwogram nan. Depi se fanmi an, mete yo, tout moun ka aplike ansanm. Se sa k bon, se sa m renmen nan pwogram sa. Gen pi bon avantaj nan pwogram sa. Ou anni mete fanmi w, nou tout ka antre ansanm. Kounye a, n ap klike sou li, n ap chwazi pwogram ou an. Tande byen, nou li l, wè, yon sèl enskripsyon ka genyen plizyè moun. Pou m pa al jwenn kesyon sou sa ankò. Yon sèl enskripsyon ka genyen plizyè moun, tanpri kreye yon sèl pwofil. Yon sèl pwofil w ap kreye. Ki pwofil li ye? Ki se kont USCIS la ou pral ouvri. Ou pral kreye yon kont USCIS, ou pako gen yon kont USCIS, ou pral kreye l. E si nou ta renmen konn kòman pou nou kreye kont lan, nou kapab kòmantè anba videyo a, fè kòmantè anba videyo a, nou menm n ap pote enfòmasyon pou nou, detay yo, kòman pou nou kreye yon kont USCIS nou. Paske nou la pou nou ede, se fason sa nou menm nou ka bay patisipasyon nou, ebyen nou la e pou nou ede. Nou la pou nou ede e konpatriyòt nou yo nan pwogram lan. Chwazi pwogram ou an. Kiben, Ayisyen, m pa bezwen desann pi ba, paske m gentan jwenn pa m nan, ki se Ayisyen. M klike sou Ayisyen, m ap klike sou Ayisyen, èske nou wè l byen? M ap klike sou Ayisyen, nou wè Ayisyen. Kounye a la m gen pou devwa klike sou Ayisyen. M ap klike sou Ayisyen an. Èske nou wè l byen? Kounye a m ap klike sou Ayisyen. M klike sou li. Lè m klike sou Ayisyen, li ban m sa. Kapab wè byen. Kounye a l ban m sa. Lè l ban m sa, li ban m detay ladan. Men piske pwogram nan pako ouvri, se jis demonstrasyon mwen fè pou m kapab ede nou. Kòman pou nou kapab fè enskripsyon an le 15 si Bondye vle. Se demonstrasyon m fè. N ap navige desann pou nou wè ki sa l di. Wè, li pako, pwogram nan pako ouvri. E yo di mèsi, epi tann pwogram nan ouvri, enben pou nou menm pou nou fè aplikasyon an. Lè pwogram nan ouvri, n ap jwenn li konsa, epi lè nou jwenn li, epi nou fin fè tout enfòmasyon, nou mete tout enfòmasyon yo di ke pou bay yo, swa dokiman, adrès ou, email ou, tout sa yo, mete yo pwè. E pa tann lè ke pandan n ap fè enskripsyon an, nou pral chache kote paspò ye, kote ke, kòman lòt la, ekstrè dachiv ye, ki kote pou jwenn imèl, e lè sa pral kreye imèl, nou kreye imèl nou davans. Epi n ap fè soumèt la, lè nou fin bay tout tan sa yo mande yo, dokiman yo mande yo, nan ni fè soumèt. Epi nou voye aplikasyon ale. Kounya la, ou gen pou devwa, lè w fin voye aplikasyon ale, ou gen pou devwa tann. Tann repons. E pandan w ap tann repons lan, pa rete san lapriyè. Paske lapriyè, se li ki kle. Pa gen yon pòt lapriyè pa ka ouvri. Enben, se priye pandan w ap tann nan. E priye Bondye, gade pou w jwenn yon bon sponsor. E si l te limite pou l fè yon de se de bagay ke yo deja mansyone, men sa l pral fè bay manje, e peye kay, e mennen w nan lekòl pou enskri, tou sa, ou di mwen san, e ale pou fè kat travay ou, pou vin legal nan peyi a, se sa, ou kapab jwenn yon sponsor ki kenbe w plis lontan ankò. Wè, se pou 3 mwa, ou kapab jwenn yon sponsor ki sipòte w plis ke 3 mwa. Selon volonte Bondye, ou pa janm konnen. Men se ou menm, se konfyans ou avèk Bondye. Se priye. M swete ke nou pran enfòmasyon an e pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, ede lòt moun. Sa k pa kapab fè enskripsyon an, ede l e fè enskripsyon an pou nou kapab vin benefisye pwogram nan. Pataje l e apresye videyo nou yo pou nou kapab avanse, pou chanèl la kapab grandi. Li pap grandi san nou menm, san patisipasyon pa nou. Se konsa nou kapab bay Frè Johnny patisipasyon an, se lè ke nou apresye videyo nou yo e epi pataje l. Mèsi a nou tout.